Alo YouTube, kòman nou ye? So, timoun, si nou wè mwen avèk menm rad lan, se paske mwen te filme yon premye videyo ki pale de depresyon. M t ap fè videyo epi m di bon m tou filme ti story time nan olye m al chanje mwen. Ok, so nou te mande m story time. Jan m di nou an, m te poste sou Instagram kisa nou vle pou m pale. Nou di m nou vle vlog, story time, nou vle pou m pale de yon pakèt lòt bagay. Jodi an, m pral ban nou yon ti story time. M pa vle l twò long. M pral eseye at least pou m wè si l ka rive nan 25 minit, 30 minit, m prale trè trè vit. Oubyen mwens ke sa. So guys, nou konnen ke pou 2021 an, mwen te an konje maladi. Epi m pa t ap fè anyen, vi ke nou konnen m te demenaje nan lòt vil. Epi m deside al wè fanmi m yo ki Montréal. M ap bwè yon ti Baileys, guys. M al fè yon ti vakans pou kèlke mwa. Epi pa bliye tou, m te selibatè. Malgre ke m t ap viv nan menm kay avèk ex mwen, men nou te kite. Chak moun ka fè sa yo vle. So m pa konnen, si w se yon lesbyèn, w ap konnen sit ki rele Her. Ok, se yon sit lesbyèn. E sit sa aktyèlman se la m kwaze avèk mennaj jamayikèn mwen an. Men an menm tan tou m fè yon pakèt move eksperyans sou li. Ok, so m al Montréal epi m mete sit lan. M mete sit lan, m ap enjoy, tag moun, ekri moun, moun ap ekri. Epi timoun, gon stud ki pull up nan inbox mwen. Timoun, stud lan fine. Ok, so si w pa gen popcorn, ou mèt kòmanse al pran popcorn paske story sa, timoun, story sa, li tris, li lèd, men fò m ban nou li. Stud lan pull up nan inbox mwen, mwen chèche l sou rezo sosyo, mwen wè l se yon model. Kòman yo di? Modèl, modèl, mannequin, li nan mannequinat. So, manmzèl se yon fotografi, epi l nan mannequinat. Li fè vès pou vann, vès pou stud yo, tankou stud ki renmen abiye a vès yo, manzè t ap viv Toronto, epi l te fenk viv Montréal. Le poukwa m pa fè videyo a an fransè, m pa pale fransè paske li pale fransè. Menm si l ta, paske m toujou gen l sou Instagram, menm si l ta tonbe sou videyo m nan tou, m pa kyè, paske l konnen eksperyans lan pa t bon ditou, e l konnen sa pa t bon ditou, ditou, ditou. So, n ap kontinye. Koze pa pou nou, se mwen menm k ap ban nou koze, alò pran chèz, pran popcorn, pran alkòl, m pa konnen sa nou vle pran pou nou tande story sa. Kounya la, nou ekri, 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 yon semèn ap ekri, bagay sa yo, epi sou dezyèm semèn nan manzè mande pou l wè m. Ok? Li envite m nan yon date. Alò, li di m l ap mennen m nan yon date. M di ok. So, zanmi m nan ede m chèche, al achte rad, abiye byen bèl, yon bèl ti rad. Nou konnen ke m gen pwoblèm nan pye, m pa ka met talon wo, but m met yon ti mini talon, bagay sa yo, oh, m te byen bèl. Byen bèl, ou konnen lè w pral nan date pou premye fwa, fòk ou bèl, fòk ou reprezantab, sitou moun nan se yon influencer li ye. Sa k fè m toujou di, yon pakèt moun nou wè ki influencer sou Instagram, sa pa vle di anndan lakay yo pwòp, sa pa vle di ke moun nan se yon bon moun, ok? Nou wè moun yo, nou pa konn moun yo, kounya nou melanje bagay yo, ok? So, timoun, m pa konn sa pou m fè a cheve sa ankò. Koz m santi l pa ok, ok, but whatever. Ok, date, jou date lan rive. M mete m byen bèl, zanmi m nan ede m chwazi rad, bagay sa yo, chwazi rad. Nou te sipoze al nan date lan, se te yon jou dimanch, nou te sipoze al nan date lan a 7 è. Ok, m fin makiye, rete tann byen bèl, byen santi bon, pafen chè, ou konprann. Nou pa fè djòlè. 7 è edmi, m pa janm wè stud. 8 è, m pa janm wè stud. 8 è edmi, m pa janm wè stud. Rele stud, stud pa reponn. Ekri stud, stud pa reponn. M di, hee, a, a voye. M di Jezi, ou kwè m ta abiye pou granmesi? M di Papa, m pa kwè m ta abiye pou granmesi, jan m bèl, m santi bon la, lachiz mwen kat kare, ou konprann? Lachiz lan fin wè mò, zong, men m al fè zong. M di Jezi, ou kwè m ta abiye pou granmesi? Ok, 9 è m jwenn yon mesaj. Li reponn mwen, li di m, je suis vraiment désolée, m vrèman dezole, m ap vini. I'm on my way, li pale anglè tou, nou te plis pale anglè. Li di m ap vini, bagay sa yo. M di ok, pa gen pwoblèm. Alò, malgre timoun, mekòp kòmanse ap fè lwil. Malgre m te mete spray, mezanmi, pou m fè tout tan sa makiye. M al retouche mekòp la, paske manmzèl di l nan wout, men m panse manzè ap vini kounya. 10 è, 10 è 15, 10 è 20 manzè wè tout chans m ba manzè. Manzè ekri m li di m konsa ke sa l panse, si l voye yon adrès ban mwen, men vin jwenn li. Mwen te pè, paske ou fenk kwaze moun nan sou sosyo, ou pa konn ki moun mwen, ou pa konn si moun nan se pa yon pèp. Moun nan di l voye adrès ba ou pou w vin jwenn li, bagay sa yo, m te yon ti jan pè. Epi, m di ok, men kote l ban mwen an, m wè se yon zòn, yon pak. M di, ok, m prale, so m pran Uber, m depanse lajan m pran Uber, m ale, m al tann. Timoun, ti rad lan te yon ti jan sexy. So tete m pa t deyò deyò non, men nou konnen m gen gwo tete. Pou moun ki swiv mwen sou Instagram, nou wè fòm kò m. So lè w mete yon ti rad sexy avèk tete sa yo, moun ka panse se pwostitiye w ye. But avan m deplase, mwen retire sandal la. Mwen mete yon ti bèl ti sandal pla instead, paske prèske 11 è di swa, m di pa gen restoran. Pou moun ki konnen Montréal, nou konnen pa gen, a le dimanche, pa vrèman gen anpil restoran ki ouvri vrèman ta Montréal. M di, en. Si l 11 è, manmzèl, li pral 11 è, manmzèl di pou m vin jwenn li. M pa kwè m pral nan restoran ankò non. Ban m mete yon bèl ti sandal pla nan pye m, but m gade rad la, bagay sa yo. Ok. So timoun, lè m rive kote an, se yon, pou moun ki Montréal, n ap konn kote m pral di an. M pa sonje non an non, men se anlè nan yon mòn kote ke w al vizite. Toujou gen anpil moun lan lè samdi pou w ap gade tout view ki gen anba nan Montréal lan. Non pak. Anyways, m pa sonje. E pa kote yo fè dans lan non, se anlè anlè ou moute epi w al gade tout view ki gen. Bon. M pa sonje non. Epi m kanpe la, m ap tann. Pitit timoun chak machin ki pase yo klaksone m, yo panse m se yon pwostitiye. Pwen pwen, pwen pwen. Moun yo panse m se yon pwostitiye. Ti valiz mwen nan men m, m gen chèlbè. 11 è 15. 11 è 15. Li ekri m, li di m li pwòch kote m ye, bagay sa yo, m di l m kanpe sou lari an. Li di m oh ok, men li nan machin blan k ap vini an. M di ok. Mwen menm, la prensès sa, la Queen Elizabeth ki byen abiye, santi bon. M panse, mouche an pral desann ouvri pòt machin nan pou mwen pou m chita devan oubyen, byen antandi, m pa gen pwoblèm, pou m rale pòt lan pou m chita devan. Lè m gade timoun koze pa pou nou se mwen k ap ban nou, m wè on moun devan an te gon stòd devan an on zanmi l. Kounye a l di m pase dèyè. Lè gade m wè gen 3 lòt moun timoun dèyè a mwen menm m oblije chita nan ti kwen an konsa m kole kò m, moun yo pa santi bon, yo santi sigarèt, yo santi bòz. Kounye a men vi ke se zanmi l yo devan zanmi l yo, machin nan chaje an pakèt boutèy byè bagay sa yo, m pa di anyen. Gen moun la, li fè m fè konesans, sa se entèl, sa se entèl, sa se entèl, m byen janti. M respekte moun, m pa pral nan fè bagay. Men, m mache a 4 mwen, m mache a 4 mwen, m gen Uber, m di pou sa tounen mal. Men, m panse ke, le fè ke m pa al nan date la avè l, nou pa al nan restoran, bagay sa yo, m panse l pral pale avè m sou kote oubyen l ap tekste m pou l di m ekskize, machin nan chaje moun, se pa plan sa l te genyen, bagay sa yo. Li pa janm di m anyen. Men, m di ok. Si nou pa pral nan restoran, m deja kite restoran an tonbe paske m deja wè gen 4 moun nan machin nan plis mwen menm fè 5, I mean, li menm fè 6 paske se yon gran machin. M di m pa pral nan restoran. Maybe y ap mennen m nan yon party, house party. Timoun! Timoun, ki kote nou konnen m ateri, timoun? M pè di nou koze sa. M ta swete gen anpil moun Montréal ki gade videyo sa pou nou griyen dan nou. Timoun, ki kote nou konnen m ateri? M ateri nan yon pak yo rele Pak Gamin. Gamlin a Beru Ikam. Beru Ikam. Li close to katye gay yo. Pou moun ki pa konnen de pak sa, ban m ban nou yon ti story de pak sa. Pak sa se kote ki gen tout junkie. Moun ki bwè, moun ki fimen. Dèfwa yo fè aktivite la pou gay, pou aktivite festival, se la. Men timoun, la prensès, byen abiye, santi bon, pou m fini nan yon pak. Ah! M te gon moun m te konn pale avè l, m pa pale avè l ankò. M rele yo nan telefòn, m ap ba yo, m rele yo toulède, m ap di yo, men m ap ba yo zen an, m di konsa, manzè pa janm di m anyen. Li di konsa, o zanmi l yo vle chill la, zanmi l yo te soti Toronto. Men san prensip. Moun yo san prensip. Dayè, ou te gen dwa jis di m konsa ke ou gen yon zanmi w ki vin sot Toronto, bagay sa yo, li pa di w si l t ap vini, se ou menm ki pou al chèche l tèl kote, tèl kote, li gen lòt moun avè l. N ap remete det la pou, n ap mete det la pou yon lòt lè, li pa oblije jodi an, m t ap ret lakay mwen. Wè, ou fè m vini. Epi pou se nan yon pak ou mennen m. Nan yon pak. E pa pak kochon non mezanmi, pak kote moun junkie bwè. Nou poko konn sa k touye m nan. M pa t konn si manzè se yon moun ki te fimen. Guys, manzè pa, manzè se, m pa konnen kòman m te ka esplike kote manzè soti. Nan peyi, li gon byen, m byen, m pa konnen guys, li gon byen ladan l. M pa konn nan ki Afrik, Afrik li ye, kote manzè soti yo. Men manzè se moun ki afriken, ki gen ti po nwa, bèl ti po yo. E pa Etyopyen non, Etyopyen. But whatever. Non, m pa konn si se Afrik, m pa konnen. But se yon bèl ti stud. Lè w wè moun nan byen kanpe nan yon bèl kostim, oh my God, guys, w ap. Ooh timoun. Nan yon pak. Nou poko konn sa k pral touye m nan. A 11 è 45, alkòl yo fini, m pa konnen byè. Nan men ki moun y al achte byè? Nan men junkie ki sou pak yo. Yo bay 10 dola pou junkie yo pote byè pou yo, timoun. M anvi al lakay mwen men m pa anvi fè maledve paske manzè pase men nan kou m, l ap chill. Epi lè fini ankò sa ki vin pwoblèm nan timoun, manzè fimen. M pa renmen moun ki fimen sigarèt. Manzè fimen yon pak sigarèt sou plas. Tanzantan li rale yonn, fouf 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 fouf. Tanzantan li rale yonn, fouf fouf fouf. I was like, what the heck? M anvi al lakay mwen, guys. M vin vrèman degoute. Abiye, tout moun ap di m, oh, you look sexy, you look good, you look great. Chak junkie ki pase ap gade m, ap gade tete m, ap gade kò m. I was like, what the heck is going on? Hell no. Fò m al lakay mwen. M di manzè konsa ke m ap pran Uber. Ok? Manzè di non, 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 e pa gen pwoblèm, ou pa bezwen pran Uber, bagay sa yo. M pral fè zanmi m nan depoze w, paske mwen m te kòmanse bwè depi lakay mwen, m pa ka kondwi, bagay sa yo, m pral fè zanmi m nan depoze w, oubyen, e, ou ka vini lakay mwen, epi m ap rele Uber pou ou, bagay sa yo. Men guys, kote m te soti an, li te vrèman lwen. So yes guys. So, vin gen lapli k ap tonbe. Yo pa gen parapli, so nou di m prale la, m di bon, sa m ap fè m prale. Kounye a la m asepte, lapli a vin ap tonbe, kounye a tout moun pral yon sèl kote. Men te gon lòt ti fanm nan machin nan, genlè stud lan se te mennaj li. So stud lan ki vin soti Toronto, ki vin Montréal lan, ki zanmi l lan, di l pa pral lakay li an, li pral lakay ti fanm nan. So, lòt moun ki t ap kondwi an pase depoze ti fanm nan avan, avèk stud lan, yo desann, epi apre mwen menm, m al lakay manmzè. M pa t pè. Lakay li an te vrèman bèl. Gen bèl kote nan Montréal lan. Anndan lakay li vrèman bèl. Li gon chyen, men m pè chyen. Ke pou moun ki konnen m, nou konnen m pè chyen. Timoun, chyen an prèske menm wotè avè m. E sa fè mwen menm si m ap date yon moun, m p ap ka date moun ki gen chyen. M pa gen pwoblèm avèk chyen, but m pa renmen chyen. Lè m ap antre nan kay lan timoun, se konsa m rete. Li di m, ou pa bezwen enkyete w, chyen an p ap fè w anyen, chyen ap vole sou mwen, mwen menm, mwen menm, m pa nan chyen. Oh oh! Kounye a manzè mete m chita timoun, li di m konsa ke l ap vini, mete w alèz, mete w alèz, bagay sa yo, si w vle ji, bagay sa yo, gen bagay nan frijidè a, l ap vini, bagay sa yo. M di ok, thank you, bagay sa yo, mèsi. Apre 15 minit timoun, li pral 1 è, 2 zè di maten, prèsk. M pa tande moun pale. Men jan kay lan ye an, ou kapab wè chanm nan avèk sal a manje an, whatever, li pa yon bagay ki dekoupe. M di, ban m al gade. Timoun, manzè dòmi. M tande se, rrrr, rrrr. Manzè dòmi timoun. Kounya mwen menm sa m fè, m pran Uber, al lakay mwen. De lakay li a, m pran Uber al lakay mwen. Imajine nou timoun. Gen anpil moun ki pa fè atansyon avèk vi yo. E mwen di manzè sa, m di si m t on move moun, oubyen si m t on pwostitiye, m gade, premye bagay mwen fè lè m antre anndan an, pa gen kamera. M voye je, pa gen kamera okenn kote. Tout kamera manzè, tout mont, tout bagay ki chè, tout on sèl kote. M te gen dwa pran tout, m ranmase, m mete nan yon valiz, m ale, epi m pa tounen, ou pa janm tande pale de mwen ankò. Dayè, ou pa konn kote m rete, ou pa t vin dèyè m lakay mwen, si m se yon move moun. Moun yo, lè y ap date moun, yo pa fè atansyon ditou, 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 ditou. Epi nou menm tou, fòk nou fè atansyon, paske se pa tout moun nou wè ki fine, ki ok, epi pou nou panse ke moun nan. Manzè se yon alkolik e l fimen rèd. Li pa, lè l gen alkòl li nan dèyè tèt li, li di w nenpòt bagay, li bliye sa l di w, m pa nan bagay sa yo. Li bwè chak jou, guys. So, ok, nan demen si Dye ve, li rele m, li di m vrèman dezole, bagay sa yo, dòmi al avè m, mwen t on ti jan sou, m vrèman dezole pou sa k pase an, e nènènènènè, kòman l ka repare sa, m sanwont. Timoun, m te tèlman anvi fè yon bagay, m pap ban nou manti. M te tèlman anvi fè yon bagay avèk manzè, timoun, manzè fine, men gwosè bounda manzè. Premye fwa m jwenn yon stud ki gen bounda konsa, oh my God! Timoun, nou pa konprann. M te tèlman anvi swap, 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 swap. So, manzè gen bèl tete, l gen bèl dèyè. Yo! Manzè jis anfòm, ok. Li taye cheve l ala gason nèt, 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 fè koup. Yo, manzè jis vant li plat epi l anfòm. Nou konn tande anfòm? Timoun, m poko janm wè yon stud ki t anfòm nan vi m konsa. Anfòm. Fine. But, li pa mache avèk tout kalite yo. M di ok, pa gen pwoblèm. M al lakay li. Li di nou pral nan sinema. M rive. Lè m rive lòt bò an, li pa la. Lè m rele l, li di m konsa, oh, li dezole, li t al nan gym, sa kòmanse mal. Li t al nan gym, l ap vini, se pa grav, m ap antre, m ap chita, l ap benyen, bagay sa yo. Ok. Li vini vrèman, li ouvri pòt lan, gym nan pa t lwen. Li ouvri pòt lan, m antre, m chita, m kòmanse gad televizyon, m ap tann li, engarou, bagay sa yo. L al benyen. Apre yon ti tan, m wè manzè vini sou mwen an chòt, m pa wè l abiye tankou moun k ap sòti. Kareman, manzè di m konsa, o, li gen popcorn la, nou ka gade movie an la. Men, manmzèl, mouche, jan w rele an, m pa konnen. Ou fè m abiye ankò. Sa fè w di, wè lè w pran desepsyon nan yon premye date, pa ale nan yon dezyèm date. Dèfwa, dezyèm date lan ka bon wi, men m pa si l ap byen pase. Depi w wè moun nan gentan fè yon tenten premye fwa, pou ale nan yon dezyèm fwa, 50 50. Ok, timoun fache. M pa t vrèman makiye non, but m te bèl, ok. Of course, ou di m nou pral nan sinema, bagay sa yo. M santi bon. Nou konnen nou menm black people kijan nou ye, nou pa renmen al nenpòt kote avèk moun, nenpòt kòman. Sitou si moun nan pa menm peyi, nasyon avè nou, fòk ou nice. Oh, oh, timoun. 5 minit. Kòmanse gade movie. Timoun, m tande kout tèt. M di, ah, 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 voye. Ah, ah, m di mwen menm, m pral vin pase yon sware la, timoun. Gade men, chita bò kote m nan, m ta kòmanse retire manzè, epi met men sou li, fè sa m ap fè, epi m vire do m ale, men ou pa kapab. Si moun nan pa ba w aksè avèk kò l, ou pa ka touche kò l. Ah, timoun, fè kòlè. M fè kòlè, m kite manzè dòmi, m ouvri pòt lan, m ale. M di jamè, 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 jamè. E guess what? Manzè tounen ekri m, rele m, bagay sa yo, kote w ye, poukisa w ale? M di, Bella, ou serye la? W ap dòmi? Ou tankou sou moun, li santi alkòl, li santi... M pa konnen, m pa konnen, m di non, that's not for me. Uh-uh, se pa pou mwen. Epi m jis ale. Ok guys, so, queen nou an al nan yon date avèk yon stud epi l fini nan yon pak. Sa se sa story an, guys. But Dieu pou mwen, pa t gen anyen mal ki te pase, manzè pa t gentan manyen m, m pa t gentan manyen l. Bagay sa yo, l ap vin envite m. M tou bloke nimewo telefòn li. 1, m bloke l nan app la. 2, m bloke l nan nimewo telefòn mwen. Rezon ki fè l gen m sou Instagram, paske m te bliye retire l sou Instagram. Bon, dikou, li gentan wè m fache, li p ap janm pran chans pou l ekri m sou Instagram pou l ap envite m. Manzè pa menm konn lè m tounen, vin tounen apre vakans, tou. M pa gen tan. Gen anpil stud nou wè ki ok, ki fine, ki but, yo pa gen okenn kalite lakay yo, yo san jèn, san. Sa se story an. Moun, Gina, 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 Ginou pwomèt mwen, paske w te di w pral griyen dan nan story an. M swete lè w ap gade story an, w gen popcorn timoun. Mwen fini nan yon pak avèk junkie, kote moun ap bwè fimen avèk dress like m pral nan yon restoran. M swete nou enjoy ti story an. Timoun tèlman ri ba, sa se yon bagay m p ap janm bliye. M t ap tann kilè m gen YouTube pou m rekòmanse, pou m lage ti story time sa pou nou, mes amours. Alò, queen nou an fini nan yon pak. Se lavi. Antouka, mes amours, m swete nou renmen videyo a. M swete nou pataje l, like li, ok? Epi m ap pote plis videyo pou nou. Si m sonje plis story time, sa ki pase nan relasyon, nan bagay sa yo, m ap pote plis pou nou. Ok, mes amours, so pa bliye abòne, pataje, like, share, epi n ap wè nan yon next video. Bye, guys.